Bienvenue sur Kwè dè Jèn. Non pa m se Abigail Sincere e m byen kontan pou m la avèk ou jodi a. Jan w ka wè nan tit videyo a, jodi a nou pral pale de retwospektiv e rezolisyon pou nouvèl ane a. Chak ane, nan lè konsa, sou platfòm Kwè dè Jèn, nou toujou fè videyo pou nou fè envantè oubyen pou nou fè yon retwospektiv, pou nou gade kòman ane nou te ye, epi pou nou ka pran de rezolisyon pou nouvèl ane a. Menm jan tou, chak kòmansman ane, nou toujou vini avèk yon vèsè oubyen yon mo pou ane a. Epi nan fen dane a, nou toujou fè yon retwospektiv, yon evalyasyon de ane a, epi ki rezolisyon oubyen ki desizyon n ap pran pou nouvèl ane k ap antre a. So, jodi a se dènye videyo pou ane 2024 la sou chanèl Kwè dè Jèn. Ebyen, nou pral fè yon envantè oubyen yon retwospektiv pou nou gade kòman ane a te ye. Avan nou kòmanse, mwen vle di mèsi a chak grenn moun ki te rete fidèl a Kwè dè Jèn pandan ane a. Sa fè nou vrèman plezi. Malgre nou te vrèman pri avèk lòt aktivite ke nou te genyen ki t ap pase nan fanmi nou, men sa te fè nou plezi pou nou te wè ke gen moun ki vrèman apresye travay k ap fèt sou platfòm sa e ki te sonje travay k ap fèt sou platfòm nan. So, nou pa ka fè retwospektiv san nou pa acknowledge moun sa yo ki te kenbe nou koup, ki t ap priye pou nou, ki t ap ankouraje nou, ki t ap sipòte nou tou. Nan al gade videyo ki pase yo, nan pataje li sou rezo sosyo, so sa fè nou plezi anpil. Nou vle tou pran moman sa tou pou nou voye yon gwo kout akolad, ok, avèk tout moun k ap soufri nan moman sa, nan fen dane, se moman kote sitou moun konn ap rejwi, moun kontan, men tou, konsa tou, se konn moman kote gen moun ki konn tris. So, mwen voye yon gwo kout akolad ba ou, e m fè w konnen ke nenpòt sa w te k ap travèse nan fen dane a, konnen ke ou pa pou kont ou. Bondye avè w, li renmen w, e l ap fè pwovizyon pou ou. N ap pran ti poz, reste branche. Mèsi dèske w te rete branche. Premye pati videyo a, nou pral fè envantè. Kisa ki envantè? Envantè se yon metòd ke biznis itilize. Yo ka fè l chak mwa, chak 3 mwa, chak 1 an, depandeman de ki biznis lan. So, se pou yo gade kisa yo gen in stock, kisa yo bezwen chanje, kisa yo bezwen reorder, kisa yo bezwen achte, etsetera. Konbyen kòb yo antre, konbyen kòb yo depanse, etsetera. So, se sa nou pral fè jodi a. Nou pral fè yon envantè oubyen nou pral fè yon retwospektiv pou nou gade ane 2024 la, kòman l te ye pou nou, kisa nou te di ke nou t ap fè nou fè, kisa nou te di nou t ap fè nou pa t fè oubyen nou pa t fè ankò, kisa k fè nou pa t fè yo, e ki desizyon menm nou ka pran pou nouvèl ane a ki se 2025. So, nan kòmansman ane a, nou te genyen, sou Kwè dè Jèn, nou te gen yon mo pou ane a. Nou te gen yon mo pou ane a e nou te gen yon vèsè pou ane a. Pou ane 2024 la, fraz ke nou te genyen se "Obéissance vaut mieux que sacrifice", l'obéissance vaut mieux que sacrifice. Epi vèsè nou te genyen, se te Ezayi premye vèsè 19. Ezayi premye vèsè 19 ki di ke si nou fè tout sa m di nou fè, n ap manje e bèl rekòt peyi a bay. Ok? So, se te vèsè sa ke nou te genyen pou ane a, e se te fraz sa ke nou te genyen pou ane a. E sa, se te pou Kwè dè Jèn an jeneral. Bon, m si e sèten nou chak ki la, nou te pase ti tan nou avèk Bondye, kote l te revele nou ki plan ke l te genyen pou nou pou ane 2024 la. Apre nou te fin pale de mo pou ane a, oubyen fraz pou ane a, oubyen vèsè pou ane a, nou te pale, nou te gen yon videyo kote nou te fè yon vision board, kote nou te tabli kisa nou vle reyalize nan ane 2024 la. Nou te enimere objektif ke nou te vle akonpli nan ane 2024 la. Kounye a la, li se nan videyo sa, m ap ankouraje w pou al pran kaye w kote w te mete objektif ou pou ane 2024 la, yon vision board pou nou ka gade ansanm nan tout sa nou te ekri, nou te di nou te bezwen fè pou ane 2024 la, kiyès ladan yo nou reyisi, kiyès ladan yo nou fè. So, se nan fen dane ke nou ye, so, li enpòtan, sa se peryòd kote pou ka fè retwospektif la. Gade de janvye jiska jodi a, ki tout plan w te genyen, èske w te gen plan pou te marye, èske w te gen plan pou retounen lekòl, èske w te gen plan pou te jwenn yon nouvo travay, èske w te gen plan pou te peye dèt ou, èske w te gen, ki plan ou, èske w te gen plan pou al nan gym, èske w te gen plan pou pèdi pwa, ki plan ou te genyen pou ane a, kisa w te ekri pou ane a, paske li bon lè w gen yon plan, lè w gen yon objektif, ou pa sèlman di l nan tèt ou, men li bon pou w ekri l, paske Labib di nou konsa ke write the vision and make it plain. So, pa sèlman kite vizyon an nan tèt ou, men lè w gen yon vizyon, ekri l. Ekri l, mete l yon kote ou kapab wè. Pou chak fwa w ap pase, pou w ka sonje, men sa m bezwen pou m fè, men sa m gen pou m fè. So, gade pou wè nan kaye w, nan fèy papye w, nan vision board ou, tout sa ou te genyen pou te fè nan ane 2024 la, kiyès ladan yo ou fè. Ok, si w te di w te gen pou priye chak jou, si w te gen pou li yon chapit nan Bib la chak jou, si w te gen pou peye dim ou alè, kisa, si w te gen pou al work out at least, ou t al fè spò at least yon fwa nan semèn nan, kisa ou te genyen nan objektif ou pou ane a ke w fè? Sa w fè yo, w ap mete yon check mark kote yo, w ap soulinye yo an vè, m pa konnen kisa w ap fè pou ka kòmsi bay tèt ou high five, ok, m te gen pou m fè tèl bagay, mwen fè l. E gade nan lis la tou, sa ke ou pa fè yo, kisa k fè ou pa gentan fè yo? Èske se te mank de tan, mank lajan, mank de sipò? Kisa ou wè ki te anpeche w akonpli objektif sa yo ke w te gen pou ane 2024 la? Èske w still vle akonpli objektif sa yo an 2025? Oubyen ou bay vag, ou wè l pa twò enpòtan, m ap retire l, m p ap fè sa ankò. So, sa se lè sa pou gade telefòn ou, moun ki nan telefòn ou. Ki moun ou wè ke ou still genyen ki save nan telefòn ou ke ou di, moun sa p ap itil mwen, li lè pou m delete ou. Oubyen moun sa anpeche m avanse espirityèlman, oubyen anpeche m avanse sosyalman, oubyen anpeche m avanse finansyèman. Like, se lè pou netwaye telefòn ou, pou fè envantè telefòn, netwaye telefòn ou. Kiyès ki nan telefòn ou ki se tripotay toujou ap ba ou? Lè pou delete moun sa, lè pou bloke moun sa. Right? So, gade social media ou. Kiyès w ap swiv sou rezo sosyo yo, sou Instagram ou, kiyès w ap swiv? Èske se moun k ap toujou, k ap di betiz w ap swiv? Èske se moun k ap fè vye jwèt, vye prank w ap swiv? Èske se moun k ap ede w grandi espirityèlman, oubyen k ap ede w grandi sosyalman, oubyen k ap ka aprann yon bagay de yo? Kiyès w ap swiv? Fè yon envantè, fè yon retwospektif sou social media ou. Sou rezo sosyo, kiyès w ap follow? Telefòn ou, kiyès ki save nan telefòn ou? Fè yon envantè nan zanmi ou, kiyès ki zanmi ou? Èske zanmi w, èske w pa gen zanmi ki rayisab? Èske w pa gen zanmi ki jalouz? Èske w pa gen zanmi ki pa janm ankouraje w nan anyen? Like, li lè, fen dane, se lè pou nou fè envantè, pou nou gade anviwònman nou, pou nou wè kòmsi kisa k merite chanje, kisa ki merite soude, kisa tou ki ka rete. Paske nou pa kapab rete jan nou te ye a. Non, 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 non. Fòk nou evolve, fòk nou chanje. Nou pa ka ane pase, ane vini, nou menm moun nan. Non, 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 non. Fòk nou ka, chak jou, fòk nou fè efò pou nou vini yon pi bon vèsyon de nou menm. E nou pa ka vini, nou pa ka devni, oubyen nou pa ka vini yon pi bon vèsyon de nou menm, si nou pa fè sa yo rele envantè, si nou pa fè yon retwospektif pou nou gade anndan nou, ki tanperaman nou sipoze kite. Si w se yon moun ki tripotay, li di, a, li lè li tan pou sispann tripotay. Si w se yon moun ki renmen pale moun mal, fò w di, a, li lè li tan pou m sispann pale moun mal. Si w se yon moun ki frekan, ki di nenpòt bagay a bouch li, fò w di, ok, li lè li tan pou m sispann fè frekan, pou m sispann di nenpòt bagay a bouch mwen. So, li, videyo sa se pou m ankouraje w fè envantè, gade lavi w, fè, ale nan retwospektif, gade lavi w, pou wè kisa ki nan ou, ou pa dwe rantre nan 2024 la avè l. So, pa sèlman kisa ki nan anviwònman w ke w pa dwe rantre nan 2025 la avè l, non, men gade tou kisa k anndan w ke w pa dwe rantre nan 2025 lan avè l. E si w pa ta gen self awareness pou konnen kisa k pa bon, mande Bondye. Di Bondye, kisa w wè k anndan m ou pa vle? Kisa w wè k anndan m ke m pa ta sipoze antre nan nouvèl ane a avè l? Kisa w wè k anndan m ki merite chanje? L ap fè w konnen. L ap fè w konnen, paske pa gen bagay Bondye pi renmen ke sa. Lè w mande l pou l ouvè zye w, pou l montre w kisa k anndan w anvan ke l pa vle, e non sèlman pou l montre w, mande pou l ba w estrateji kòman pou w pa fè l ankò. Sa se 1. Lè fini mande Bondye, kisa ki nan anviwònman m? Kiyès ki zanmi m? Ki kote m ye? Kote m, like, kisa m fè ke w pa vle m fè ankò nan 2025 la? Mande l. Li menm l ap ouvè zye w, l ap montre w. So, lè ou fin priye, ou mande Bondye pou l montre w kisa k anndan w ki pa fè l plezi. Kisa k nan anviwònman w ki pa fè l plezi. Ou fè envantè nan telefòn ou. Ou fè envantè sou rezo sosyo. Ou gade nan anviwònman w, kiyès ki zanmi w, tout bagay. Ou wè kisa ki pa bon, kisa ki bon ka rete, kisa ki pa bon, ki sipoze ale. Ou gade nan lis objektif ou te genyen pou ane 2024 la. Ou wè tout sa w akonpli, tout sa w pa t akonpli, pou kisa w pa t akonpli, kisa k fè ou pa t akonpli l. Kounye a la nou pral pran de desizyon, nou pral pran de rezolisyon pou nouvèl ane a. Kisa nou p ap fè ankò? Ki objektif nou menm pou ane 2024 la? Sezon sa, fen dane sa, se sezon kote pou w ap priye, pou mande Bondye, kisa w vle pou ane 2025 la? Kisa w vle pou ane 2025 la? Mwen deja priye, mande Bondye mo e vèsè pou ane 2025 la, pou Coin des Jeunes. So, nan premye videyo ane a, m ap gentan di nou ki mo e ki vèsè pou ane a, pou Coin des Jeunes pou ane 2025 la. Men li bon tou, menm si m ap vin di w ki mo pou ane a oubyen ki vèsè pou ane 2025 la, li bon tou menm pou antre nan prezans Bondye pou tèt pa w, chèche Bondye pou tèt pa w, pou chèche ki mo li vle pou ou. Paske mo m pral ba ou a, se pou Coin des Jeunes. Anpil legliz ou pral gen mo, ap gen vèsè pou legliz la, men pou ou pèsonèlman, kisa Bondye gen pou ou? Ki plan Bondye gen pou ou? Ki kote l vle ale avèk ou? Moman sa se moman pou pase tan w nan lapriyè pou di Bondye ouvè zye m, ki plan w gen pou mwen? Kisa w genyen? Paske lavi ka chanje a tou moman. Mwen sonje an 2019, nan lè konsa m ap fè videyo, m ap pale de rezolisyon, envantè, tout bagay sa yo, epi an 2020, kowonaviris. So, tout plan nou te genyen yo, men kòmsi chanje konplètman, paske ou pa janm konnen kisa ane 2025 lan ap pote. Men lè nou pase tan nou nan prezans Bondye, li kapab revele nou des secrets cachés. Li kapab revele nou ki plan l gen pou nou. E plan Bondye, pawòl Bondye se wi e amèn. So, nenpòt sa ki te kapab vini, nenpòt sa ane 2025 la te kapab pote, kè nou pa sote, paske nou konnen mo Bondye a ap akonpli. Nou konnen mo Bondye a ap akonpli no matter what. So, m ankouraje w fè sa. Pran ti tan. Ou ka fè l pou kont ou, ou ka fè l pou fanmi w. Like, m ankouraje w, pa kite ane a fini san w pa pran ti tan pou fè yon retou pèspektiv, pou gade lavi w, gade lavi espirityèl ou, gade finans ou, gade sante fizik ou, gade sante mantal ou, gade sante emosyonèl ou, gade lavi sosyal ou. Kòmsi pran ti tan pou gade, pou di, kòman lavi m ye menm? Epi ki objektif ou menm nan lavi w? Kisa ou ta renmen akonpli menm nan ane 2025 la? Pa bliye al kot Bondye avan. Al kot Bondye avan, paske nou pa ka fè anyen san Bondye. L'homme propose, Dieu dispose. L'homme propose, Dieu dispose. Ou ka fè anpil plan, ou ka gen anpil plan pou ane 2025 la, epi youn pa pase paske ou pa konn sa ane 2025 la ap pote. Mais avec Dieu, nous ferons des exploits et il écrasera tous nos ennemis. So, si Bondye, men chante a di, a Kris nan bak mwen, mwen p ap pè tanpèt la. Nou pa konn sa 2025 ap pote. Men depi nou gen Bondye avèk nou, nou p ap pè anyen ki ka rive. So, anvan m ale, ou konnen m pa prale san m pa ba w vèsè. Mwen vle ba w vèsè sa ki se Pwovèb 16, vèsè 3. Pwovèb 16, vèsè 3. Li di konsa, Recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets réussiront. Recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets réussiront. Ok? So, se sa m te pote pou ou. Mwen deja swete w bòn ane. Bòn ane 2025, ok? Joyeux Noël si w fete Nwèl. Bòn fen dane, ok? Nan kèk jou ki rete yo pou ane 2024 la, mwen swete ke ap bon pou ou, o non de Jezi. Mwen deklare ke plan ènmi an p ap pase sou lavi w, o non de Jezi, e w ap antre an 2025 lan ak tout viktwa w. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mèsi a tout moun ki fidèl a Kwè dè Jèn, ki toujou ap ekri nou, ap tcheke sou nou, make sure ke nou ok. Mèsi a tout moun ki priye pou nou tou, sa fè nou plezi. Mèsi a tout moun ki toujou ap tcheke sou nou, kilè w ap fè videyo, kilè w ap fè videyo, sa fè nou anpil. Mèsi a tout moun ki subscribe, tout moun ki like, tout moun ki pataje videyo. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Mwen priye pou nou, ke Bondye kache nou, ke Bondye kouvri nou pandan fen dane sa, ke li fè odela de sa nou kapab imajine, de sa nou te kapab panse. Li poko twò ta pou Bondye fè sa l te di l t ap fè a nan ane a. Li poko twò ta, Bondye ka fè l. E Bondye ap fè l. E m deja swete nou bòn ane, ke tout bon bagay yo jwenn nou, ke favè Bondye, ke mache dèyè nou, ke favè Bondye mache dèyè nou, ke bonte Bondye mache dèyè nou, ke tout sa Bondye wè ke nou ta renmen ke l fèt pou nou, ke Bondye fè odela de sa nou te ka panse e de sa nou te kapab imajine. Mwen renmen nou anpil, m pa ka tann pou m wè nou nan nouvèl ane a. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Bòn ane, bòn fen dane e bòn ane. M ap wè nou an 2025 si Dye ve. Bye!